Sa vrèman fè m mal lè m gade jan ti kay malere malerèz Ivy Mitchell yo ap boule. E ti kay, e ti kay mal, paske e moun ki Ivy Mitchell yo, se menm jan avèk moun Lasalin k ap dòmi bò pak kochon. Non, non, non. Moun ki Bèlvil yo, se menm jan avèk moun ki Solino yo. Ban m di w yon ti pawòl. Nou pale. Se menm jan avèk moun anba Dèlma lakay mwen. Tande, tande. M pale w de Dèlma 6, ou dakò m pale w de Dèlma 9, Dèlma 11. Ke mwen menm mwen gen moun Dèlma 9 jodi an k oblije al. Paske yon moun ki konstwi kay li Vivi Mitchell ki pa nan politik, ki pa nan anyen. Men li poukisa l oblije Sibou? Ou se yon egzanp mwen ba w. Ann di pa egzanp, ann di pa egzanp se mwen menm ki ta gen kay mwen Vivi Mitchell men m sèten ke m pa fè anyen. M sèten ke m pa deranje, m sèten ke m pa nan pouvwa, m sèten ke m pa manje lajan leta, m sèten ke m pa deranje pèsonn moun. Men moun sa yo anpil tou anndan peyi an ki pa deranje. Nou anonse pa egzanp n ap moute Petyonvil. Men yon moun ki fè yon ti kay jalouzi, li pa deranje nan anyen. Kòmsi se yon moun k ap viv. Lè m, talè Jimmy, lè m pran jodi a pa egzanp yon moun ki nan sid, lè ann pran yon peyizan ki nan sid ki bezwen rantre, ti pwodui l la nan men l li pa ka koule yo. Moun Kavayon ke w sot pale la jodi an la, ki gen ti ti pwodui yo, yo abitye vin koule l nan Pòtoprens pou yo jwenn yon ti kòb pou yo voye timoun lekòl e ot. Oubyen pou yo vin fè yon echanj, vin bay sa yo genyen, achte lòt sa yo pa genyen. Men jodi a, moun sa yo pa kapab. Moun sa yo pa kapab. Sa vle di ke èske kèlke pa, goumen k ap fèt lan se pou lekip de Viv Ansanm, oubyen moun sa yo nan goumen an tou? Paske yo gen lontan y ap soufri. Kesyon m nan se sa, se ke èske vous avez vos moyens politiques pour arriver à votre fin? Bon, Guerrier, jan mwen menm mwen kapab di w lan, gon mo k rele pasyans. M panse ke nou rive nan moman pou nou pasyan. E jan Viv Ansanm t ap di talè a. E, tankou m te di sa nan yon live Guerrier, èske w panse nou fou? Pa egzanp, bon m fè ti rapèl sa pou popilasyon an. On AK 47 nan moman aswè a kote m ap pale avè w la la, e m sot achte 2 pou 28 mil dola la. 28 mil dola ameriken. On AK 47 vann, ki ap vann 1000 dola ameriken Ozetazini, yo fè m peye l 14 mil dola an Ayiti. Èske w panse ke m ta ka plede ap achte zam pou okipe moun k ap bay manti pou m al boule kay malerèz Solino? Èske w panse nou ap achte zam e ke pou nou moute Lasalin al boule kay, Bèlè ap boule kay? Nou gon objektif, nou gon kote nou prale. Men, pa janm gen goumen ki fèt. M konnen ou fòme pase m, ou li pase m. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nou nan menm nivo, menm nivo. Ou konnen nan tout goumen, nan tout goumen, nan tout goumen, ap toujou gen domaj kolateral. Sa vle di ka gen kay yon moun nan Vivi Mitchell ki boule, men, chache depite, chache senatè Vivi Mitchell, lajan sa yo lajan nou yo te ye, ok? Men, kòm lè n ap rive sou yo, e ke gen lapolis, e ke yo itilize kòm tchoul sistèm nan pou ki kanpe anfas nou. Sa koz nan echanj yo, dife ap voye, bal ap voye, sa ka koz kay yon moun ki fè 20 tan, 30 tan ap travay di, kay li boule. Nou deplore sa. E nou tou di moun kay yo boule ki inosan, ki pa nan leta yo, vo mye kay nou boule jodi a, pou nan 10 an, nan 20 tan, lè l resi retounen rekonstwi pou l pa reboule ankò. Paske fò nou fini avèk sa k gen la. Sa k gen la, on ti gwoup moun. Dayè menm ou menm, ou goumen anpil wi pou sòti tèt ou. Ou menm la, ou kapab di l nan mikwo a la, men si w pa rele Guerrier Henry, ou met kran, ou pa pè, lè yo eseye fè w pè, ou met grif ou deyò. Aswè a e kran ou mete ki fè w oze envite Jimmy Cherizier Barbecue. Èske ou se paske w gen kran ki fè w ka envite m? Konbyen jounalis ki ta renmen envite m menm jan ak Guerrier Henry men pa gen kran? Paske konbyen jounalis ki nan prizon la paske l te oze chache lapè pou peyi sa? Mwen menm mwen di w gon jounalis ki nan prizon, se misye ki koz gen lapè nan twazyèm nan. Jodi an, yon pakèt moun p ap janm ba w kredi sa men ou goumen, ou rele Guerrier Henry, ou met fòs karaktè w deyò, ou goumen, ou sòti. Ebyen menm jan an tou, y ap chache foure m nan tou, m rele Jimmy Cherizier. Nou detwi lavi m, lè m di sa m pa janm ap chache inosante tèt mwen. Gen jounalis k ap di misye ap toujou ap pran pòz inosan l. Nou wè se sa k pi chè pou mwen. Bon, bagay nou ban m jodi a e bagay m plis pa vle wè. Nou ban m lajan. Lajan e bagay m gen pwoblèm avè l. M ka fè tout bagay a lajan, men m konn lajan gen limit li. M pa janm kite l kòmande m. Nou prive m de fanmi m. Nou prive m de fanmi m. Pandansetan nou konnen manti nou t ap fè sou mwen. Tan pou nou retire m nan sa m ye a. Ridikil avèk kesyon 9 prezidan. Jimmy, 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 ok, ok. Kounya, batay ou a, se te CPT Garry Conille. Garry Conille pa la. Èske nou p ap gaspiye enèji? Èske Viv Ansanm gen mwayen politik li pou l atenn objektif li ki se kraze CPT a? Èske w gen mwayen politik ou pou sa? CPT ap kraze plat. Se yon kesyon de, se yon kesyon de tan li ye. E lè w ap goumen ou pa bay tèt ou tan. E depi w bay tèt ou tan ou pral presipite e ke w pral fè yon pakèt fo pa, w ap fè erè w pa t dwe fè. Pa egzanp, lè Ariel Henry fin ale, nou al presipite nan yon goumen ki pral koz ke nou pa reyisi atenn objektif nou, ki se te tou kapote sa k te gen la. E ke Etazini pral jwe sou feblès nou, paske m sonje yo rele m y ap pale avè m, y ap mande m kisa m wè k te ka fèt. Y ap mande m kisa k ap fèt pou lapè. Men lè yo rele w, yo toujou pwopoze lapè. E lapè yo bezwen, yo pa vle vyolans. M te dwe tou pwofite de sa yo. E ke nou pa t dwe pran 9 vòlè sa yo. CPT ap kraze plat.